Bonjou, bonswa medam e mesye zanmi entènot e tout sipè branche nou yo. E pa bliye e ou sou Rocky TV 74 ki la pou enfòme w kapab e eksplike tout sa k ap pase e o nivo agrikilti. Pa bliye e misyon nou se te eseye e bat pou ke nou te kapab reyalize kanal e KPK a ki se kanal e rivyè Masak lan. Donk se yon kanal ke zye lemond te brake sou li e pa rapò avèk revolisyon agrikòl ke popilasyon e nòdezyèn nan te pran e kòm bousòl, medam e mesye. Donk e vwala, e nou twouve nou egzakteman nan ba Maribawo, nan plenn ba Maribawo, e kote ke nou ap kontinye e sipòte e peyizan yo nan kesyon agrikilti, medam e mesye. E n ap kite w e obsève an kèlke segond e n ap retounen. Vwala, e tout sipè branche nou yo, e nou te kite ou ap obsève an kèlke segond, medam e mesye, nou retounen pou ke nou kontinye e pote pou ou tout e travay e peyizan yo ap fè atravè e agrikilti, medam e mesye, kote ke e yo t ap goumen pou kanal rivyè Masak lan te rive sou yo, e medam e mesye, vwala ke nou isi pou ke nou kapab akonpaye ou. Donk vwala, e sou videyo sa, tout moun ki te kontinye, ki te kòmanse ap sipòte peyizan yo, nou mande ke pou kontinye sipòte yo, e medam e mesye, paske yo toujou di sa, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Donk medam e mesye, donk se nou ki zye e popilasyon an, peyizan ki pa kapab yo, medam e mesye, sa ka rive. Donk yo gen dwa plante diri an, epi yo twouve yo dan lenposibilite, si w kapab ede yo, se ede yo. Donk, paske diri an li menm yo plante an, yo pa plante l pou sèl yo, yo plante l pou tout yon popilasyon, e medam e mesye. Lè w rive sou videyo sa, kontinye pataje l, abòne, e pou plis moun kapab wè li, e medam e mesye. Vwala nou twouve nou nan jaden yon peyizan la, donk nou wè k ap fè yon ti travay, nou pral avanse pou ke nou kapab fè ti pale avèk li. Donk pou ke nou kapab konnen e sa k ap pase e ki travay ke l ap fè nan espas la. E madam, nou di w bonswa. Fon ti avanse pou ke nou fon ti pale avè w. E wi, e nou wè ou twouve w nan yon basen dlo la, m kapab di w nan yon lagon, kote ke chaje dlo. E dlo sa, e ki dlo li ye? Dlo kanal KPK. Fon ti pale fò pou plis moun ka tande. Kanal KPK. Dlo ki sa? Kanal, dlo rivyè a, pou kanal la. Se pou dlo sa nou t ap plede. Men malgre sa, Bondye fè nou jwenn dlo a. Nou gen rekòt yo, men nou pa ka kontinye yo. Manje yo rive nan bouch an nou, men nou pa ka fè yo akoz nou pa gen kapasite. Sa vle di, m kapab di w, e ou kontan pou dlo KPK ki rive nan. Nou kontan pou kanal la. Kanal la itil nou, se vre, men yon pwoblèm ki gen, nou te mèt, manje a te mèt rive nan bouch an nou, nou pa ka manje li paske nou pa gen kapasite. Donk, men m ap di w, èske lè ke nou fè jan de plantasyon sa yo, èske nou pa prevwa ke nou te ka rive nan wout, nou pa kapab, epi nou pa chwazi plante menm? Paske gen moun, lè w ap plante, m panse ke w fè yon bidjè, donk pou konnen ke w ap charite, w ap raboure, w ap fè tab, epi pou simen diri an, tou sa. Lè w fin simen diri a, fò w prevwa ki kote w ap jwenn kòb pou brile diri, pou bay pwazon, tou sa. Donk se lè ke anpil moun nou wè ki souvan konn ap di yo twouve yo nan lenposibilite. Èske nou pa prevwa ke pwoblèm sa yo te ka rive? Ebyen non, paske travay sa yo se travay a peyizan yo ye, travay a malere. Gen de lè, lè w gen ti monnen an nan men w, e ou pe raboure tè a, pase tab, ou simen diri a ladan l, lè w gade zèb vin manje nan men w, ou pa kapab, ou pa gen kapasite pou avanse, ou pa ka achte pwazon, ou pa ka achte abòn, ou pa ka avanse ansanm ake y. Se èd sa yo n ap mande, si yo ka ede nou, paske sitiyasyon an di pou nou. Diri a mèt rive nan bouch an nou, nou pa ka trape y vre, diri a bon, li bon pou peyizan, nou pa ka fè y, nou pa gen mwayen, nou pa gen kapasite nan man nou, ti sa nou te gen nan man nou an, lè pou pe raboure tè a, pou pe pase tab, pou achte plan diri, pi devan w vin jwenn difikilte, ou pa ka kontinye vre. Ah, ok. E vwala. E jan ke nou n ap gade ke e dam sa a, ke nou rive nan jaden li, kote ke l ap eksplike de pwoblèm ke l ap andire, Ou menm ki se Leta ayisyen, ou menm ki se yon dyaspora ki te gen pwojè pou mete yon biwo agrikòl oudimwen yon biwo pou kapab prete peyizan yo lajan pou yo kapab travay. Donk, nou twouve ke sa t ap vrèman bon, medam e mesye, donk tout zanmi sipè branche yo, tout moun VIP nou yo, donk kontinye panse avèk peyizan yo pou ke yo kapab reyalize de bòn choz. Wi, e vwala, men kòm ou di ke nou, pafwa nou twouve nou nan difikilte, men ou menm, sa vle di ou twouve w nan menm difikilte sa a? Wi, m nan difikilte paske kote m gen 5 timoun san papa nan men m. Men papa yo gen 5 an mouri, se mwen ki yon malere fanm k ap fòse ansanm ake yo. Gade kote jaden an rive. Non, papa yo mouri, men ou gen lòt mari, ou gen lòt. Non, m poko gen mari. Lekòl sou kont an m, tout bagay sou kont an m, m pa gen kapasite. M santi m nan difisil. Bèl la difikilte pou mwen. Ah, ok, ok, ok. Ayiti, pou le moman ke ou pa gen mari? Non, m pa gen. Men timoun yo nan, tout timoun yo nan men w? Wi, 5 timoun san papa. Waw, ok. Papa yo nan 5 an mouri la. Donk, non pa w se kijan? Ostin Marie Rose. Kijan? Ostin Marie Rose. Ostin Marie Rose. Ok, nou remèsye w. Wi, vwala, jan ke nou sot tande Ostin Marie Rose ap plenyen mizè li, difikilte ke li rankontre atravè jaden sila a. Donk, li t plante, donk li twouve l an difikilte pou ke l kontinye travay lan, medam e mesye. Lè w va rive sou videyo sa a, ou va pataje l pou plis moun kapab wè li, e se konsa ke travay lan kapab fèt. E pa bliye ou sou Woki TV 74, medam e mesye, nou salye PDG nou ki se Rock Saint Ilma, donk k ap fè yon bon travay atravè depatman Nòdès lan. Medam e mesye, nou salye Guerby Charles Alcanthe Filtidor, afè pa m, bon bòs mwen, Wilner Richard, medam e mesye, nou salye Lucien Dieuseul, nou salye Joseph Werner depi Tomasik. E pa bliye, tout moun sa yo nou salye a se enpe aletranje, enpe an Ayiti. E nou swete w kondoleyans, kondoleyans, Michelove Charles, nou swete w kondoleyans, Guerby Charles. Donk, nou panse ke nou konnen se yon pasaj oblije. Donk, lè nou twouve nou nan difikilte sa a, donk, nou konnen sa fè tris, se vrè, men nou konnen fòk sa fèt. E vwala, e jan ke nou t ap enfòme w, pa bliye nou twouve nou nan Ba Maribawo. Donk, lè w va rive sou videyo sa a, kontinye pataje l, abòne l. E vwala, e nou twouve nou nan yon espas la a, donk a Ba Maribawo, kote ke, donk travay yo, konnen travay yo pa piti, yo pa yon sèl travay. Donk, i gen yon pati, gen yon premye kòlonn bèf, medam e mesye, ki te la, ki t ap bay sèvis pa yo. Donk, vwala, e kounye a la, se yon lòt travay k ap fèt la a, medam e mesye, kote ke nou gen yon sitwayen k ap pase, e yo rele travay sa, yo di y ap pase tab. Donk, yo rele travay sa, donk m panse ke toutalè, n ap pral avanse sou li. Se li ki pral bay plis presizyon de travay sa ki ap fèt la. Donk, lè ou va rive sou videyo sa, kontinye pataje l e abòne pou plis moun kapab wè. E konsa tou, si ou abòne avèk paj lan, donk tout enfòmasyon, tout dènyè enfòmasyon yo, w ap genyen yo san pwoblèm. E vwala, e nou pa bliye ke nou kapab di anba, nou kapab di nan yon ti kòmantè anba videyo sa, e pou ke nou kapab di viv agrikilti, viv agrikilti, se pa rapò avèk agrikilti, donk nou jwenn, nou retwouve nou ankò avèk ansyen tradisyon ki te ale, donk ki vin retounen rive sou nou. Vwala, e medam e mesye, donk nou pral fè yon ti pale avèk sitwayen an, donk ki kapab pote plis presizyon pou nou. E vwala, mesye, fè yon ti kanpe, e n ap fè yon ti pale avè w. E bonswa. Bonswa. Donk, se yon plezi pou nou, e nou twouve nou dirèkteman nan plenn Ba Maribawo. Donk, aktyèlman la, menm jan ou nan dlo a la, mwen menm tou, mwen nan dlo a, e bèf yo nan dlo a, donk nou wè yon travay enòm k ap fèt, e kote ke mwen ap prepare yon tè la, m pa konnen kisa. Èske ou ka di piblik lan, moun k ap gade videyo sa a, ki tip de travay ke w ap fè la? Bon, travay sa a se travay raboure tè, pase tab pou fè semans, pou simen diri a, pou diri a leve pou jwenn fakilte pou kab bay a bòn. Se di ke nou pa gen materyo, men nou gen bèf la, nou koupe tè a ke bèf la. Nou bay obligasyon nou pase èrs ake bèf la, lè fini pou nou bay tab ake bèf la. Enpi lè fini pou nou simen, nou pran raje ki rete a nan teren an, enpi nou pwopte tè a, enpi nou tire diri a. Ah, ok, ok, ok. Men finalman, ok. E m tande sa w di a, m tande sa w di a. Men se ke, èske travay sa k ap fèt la, e traktè pa t ka fè l tou? Wi, traktè te ka fè l. Se traktè, se pou traktè li ye menm, men paske nou pa gen traktè. nou blije fè bèf lan fè l. Ah, ok. Men se ke, èske lè bèf lan fè l, li p ap bay twòp pwoblèm pou diri a leve? Non, li p ap bay pwoblèm non. Se menm jan bèf traktè a ta pral fè la, se konsa bèf la t ap fè. Ah, ok, ok. Men, èske imedyatman ou fin fè travay sa a, lè sa a ou prè pou ke nou simen diri a? Wi, nou prè pou nou tire. Kounye a la, aprè nou fin fè travay sa a, se raje n ap pral ranmase pou nou tire diri a. Ah, men èske pandan se tan w ap tire diri a, èske ou pa tou simen la, tire diri a avèk angrè oubyen san angrè? Non, san angrè ou tire l. Aprè li leve de 15 jou, 22 jou, ou pran angrè. Ah, ok, ok. Paske ou konnen e pa domèn nou. Men finalman, kòm nou wè bèf yo, chak lè ou pale avè yo, yo tande kòman, èske yo konn non yo? Wi, yo konn non yo. Ah, men bèf sa yo, ou ka di nou kijan yo rele? Wi. Yonn rele Ipokrit. Kiyès ki Ipokrit la? Menm. Ah, se pi piti. Wi. Ki Ipokrit, e sa se? Malpadou. Malpadou. Ok, men depi w di non yo, yo tande. Yo tande, yo kanpe. Ok, ok, ok. Sa vle di si w di Ipokrit avanse. Avanse, tire, li tire. Ah, ok, ok. Men bèf sa yo, pa egzanp, se sèl travay sa yo fè? Sèl travay, yo fè tout travay nèt. E koupe tè chèch la, yo koupe tè chèch la, yo èse l, yo trase moul pou fè plante pwawo a, pou plante epis, pou plante sebòy, pou plante fè moul bannann, pou fè diri a, yo fè tout nèt nan fòm ke ou vle fè. Men sitwayen pa m nou, nòmalman, m wè vrèman ou pran anpil pasyans avèk zannimo sa yo. Donk, èske se paske ou gen konsiderasyon pou yo pa rapò avèk sèvis ke yo ba ou, paske m wè ou pran anpil konsiderasyon pou yo? Bon, nou pran konsiderasyon paske nou gen bezwen pou nou, paske nou konnen travay y ap fè pou nou an ki bon, epi nou konsidere yo tou, epi nou pwoteje yo. Dakò, dakò, se byen. Men, travay sa, èske pa egzanp, travay sa w ap fè la, avèk bèf sa yo, tankou ou prè la, tankou pa gen kenn pwoblèm pou ou plante diri a, ou plant, e plant ou gentan prè pou fè semans lan? Bon, nou pa gen plan non, se mwayen n ap fè kounye a la, se Sendomeng n ap wè, menm si n ap pran imilyasyon, men nou oblije mete nanm nou atè, nan pran plan an pou nou pwodui, pou nou pwodui, paske nou poko gen plan kantite isi. Ah, nou pa gen plan kantite isi. Men se ke la, e aprè semans diri an, si ta va gen kèk difikilte, lè sa petèt nou ka mande èd oubyen dimwens nan moman la. Wi, si gen posiblite, n ap mande èd paske nou bezwen èd la, paske se èd la ki fòs nou. Men èske nou renmen sa jounalis yo ap fè la? Anpil nou renmen paske san jounalis la, anyen p ap ka avanse. Ah, ok, ok. Trè byen. Paske se vwa jounalis yo ki pou voye vwa malere yo pi lwen toujou. Trè byen, trè byen, se byen. Antouka, m kapab di w, nòmalman, mwen satisfè de dlo KPK. Wi, m satisfè paske nou pa te jwenn dlo KPK, nou pa te jwenn kanal la. Bon, mwen, kounye a la, mwen k ap di w la, m pèdi kenenpòt 50 talè tè deja. M pèdi deja, men kan m vin jwenn KPK la, bon, m di m la, m fin fon m gen 25 talè an ti diri konsa, m gen 20 talè, e fin fè syen, m gen 12 talè pa bò isi a la, fin simen. Ah, sa vle di, ou kapab di, viv kanal KPK. Viv kanal KPK. E viv dyaspora yo. Viv dyaspora, paske dyaspora ki ban nou tout posiblite pou nou jwenn dlo masak la. Trè byen. Antouka, nou kapab di nou remèsye w. N ap kontinye swiv travay la. Epi si gen yon ti pale, n ap fè yon ti pale avè w ankò. Vwala. E wi, zanmi entènot, zanmi sipè branche yo, e nou t ap pale avèk sitwayen an, donk k ap fè yon travay enòm la, travay eksepsyonèl. Donk, e vwala, e nou kontinye nan dilèm sa a. Donk, sitwayen an esplike fyète li, donk kontantman l genyen e pa rapò avèk kanal KPK a, medam e mesye. Donk, nou la pou ap pote tout enfòmasyon pou ou, vwala. E medam e mesye, jan ke n ap gade l la, donk se konsa sitwayen an ap travay, ap prepare tèren an pou ke l kapab, medam e mesye, simen diri, medam e mesye. E vwala, lè w rive sou videyo a, jan ke nou te di w li, kontinye pataje, kontinye pataje pou plis moun kapab wè l. Donk, travay sa a, se pa yon travay ki piti, sa vle di se pa yon travay di jou o landemen, donk, ke yo fè. Donk, se anpil, anpil, anpil kalkil, charite, resembla, ki yo di bagay la, e raboure, epi pou yo fè tab, pou ke yo kapab simen diri, medam e mesye. E vwala, donk nou kapab konprann kijan ke, e pa bliye, Yo toujou di sa. Donk, e agrikilti an, se yon bagay ki gen anpil enpòtans. E si ke pa t gen agrikilti, donk m pa konn kijan peyizan t ap fè. E pa sèl peyizan. Donk se agrikilti ki kenbe yon peyi. E vwala, e medam e mesye, jan ke nou tout tande l lan, sitwayen an sot bay yon bèl deklarasyon la a, donk pa rapò ke e travay ke l ap fè a, se yon preparasyon, e l voye yon gwo kout chapo pou dyaspora ki aletranje ki te panse a kanal KPK, kanal Rivyè Masak lan, medam e mesye. Donk, n ap kite w obsève an kèlke segond, medam e mesye, n ap retounen ankò. Jan ke nou te di w li, medam e mesye, nou retounen pou nou kapab pote presizyon pou ou. Lè w rive sou videyo sa, kontinye pataje, abòne, e pou plis moun kapab. Medam e mesye, vwala, e moun ki te la pou te sèvi w, se te Joseph Cecil, alyas Sensini. Babay, n ap retwouve w nan lòt videyo.